Se bagay k ap pran. Bon. Nya, Anaïka, kounya, e kameramann ou ye kounya. Fò w ka vire kameramann nan pou w montre sa k ap fèt. Oh, oh. Fò w vire kameramann, make sure ke tout bagay fèt. Kounya, on va faire, comment on dit, le pied, la pied, les pieds. Les pieds, les pieds. Fò m fè ti bak. Non, mèt, se bon, Ok, ah. Aïka, en. Èske m byen filme m la, Aïka? La, e serye. Ok. Ebyen. Aïka, fò w fè yon ti kamera pou vin montre. Deplase kamera, Aïka mete kamera chita. Gad yon kameramann mesye. Fò w leve kamera, fè ti vire pou m wè ke w ap fè bagay. Pran son w, pran son w, pran son w. Oh oh. M ap twenn ou wi la. Gade, gade, gade di adye. At least fò w fè yon ti bagay pou ou santi ke ou patisipe lan development lan. Yon production w ap travay la kounye a la. Hein? Yeah. Wi! Gade l di wi. W ap travay yon production serye la. Men Aïka, ki metye lè w gradye lekòl, kisa w vle aprann? Kisa? Kisa w vle aprann? Sa w ta renmen vini demen? Demen? Yeah. M ta renmen vini yon enfimyè. Enfimyè? Fò Libète gen anpil enfimyè, wi. So, sa vle di w renmen teke moun? Ok. So kòm adopte w la, lè w fin, si m toujou anvi, ou ta vle mwen sipòte w pou w aprann enfimyè a? Wi. Ok. Pandansetan, m gen yon ti pitit Kafou tou wi, m te adopte tou, ki rele Sofia. Konprann? Pandan w ap di sa la. Gade jan l look good. Gade jan l bèl. Filme Valeria pou mwen. Gade jan Valeria bèl. Gade jan Valeria bèl avèk bèl ti cheve l. Valeria kote w prale? Ee. Gon piti, ou gon ti sè wi ki Kafou. Yon ti pitit fi m adopte ki rele Sofia. M gen sè. Ki Kafou. Ou gen ti sè tou? M gen sè, m gen frè. M rale 6 timoun. Manman m fè Ou menm ki premye? Mwen ki dezyèm. Manman m fè 8 pitit, m rale 6. E kot rès yo? Kote rès yo? Premye a devan yon ti gason wi. Kote yo? A manman w or? Non, nan lari a. Yo tout nan lari a? Tout 8 timoun yo? Gen nan yo remèt paran yo li. Tèt chaje. Waw. Ebyen Valeria, kòm mwen di ou, pandan ke map baw ti sponsorship la, ou gen yon lòt ti sèw ki Kafou la, fòm bal yon kòl la, poum mande kòmanl ye. Ebyen nan fini, li gentan fini nan ti bagay lekòl li. M te ede l nan bagay lekòl yo, kounye a manmzèl prèske li gradye la. Kounye a m byen kwè Sofia nan 25 ans. Ou konprann? Men jan w wè mwen pran w lan konsa vre m te sponsor Sofia. Depi a 11 ans m ap sponsor l. Kounye a la menm jwenn yon lòt responsablite ankò lan Fò Libète. Anyway, Valeria. Beskòt la tonbe, e pa yon beskòt ye. E pa yon beskòt. Li tonbe. M pran l wi. Se pa konn materyèl yo. Ah. Ou pral aprann fè zong tou? Ou renmen fè travay sa? Ah men apa gen lekòl la la, tou fè l ansenye w. So Woodline, lè w ouvè biznis lan la ou tou genyen premye anplwayè w wi, premye anplwaye wi. L ap travay avè w. Wi, men fò l aprann li apre. Aprann li. Bon, m ta byen renmen ke w anplwaye li, bon m ta pito peye l, peye w pou peye l. E di pou ba l travay. Olye ke m just voye lajan ba li konsa la, ke l konnen l travay pou kòb la. Oh, ok. Ou ba l bagay la. Sa vle di ke m ba w èd. A vle di la, degaje w aprann sa w ap aprann nan bon. Yeah, pou w ka kòmanse jwenn ti djòb. Wi. Chak mwa ou konnen ou vin travay, ou gen ti kòb ou ka vin jwenn. Ou konprann? Ebyen, ok. Ebyen, so avanse tou pre m la pou m fin pale la. Ou pre m la? Yeah. So fanatik, nou p ap janm ka konnen egzakteman lè m fè videyo ki sa k pral tonbe. M fè videyo avèk Valeria, Valeria, m ap di Valeria. Ou te ban m non ankò wi, gade m gon pitit fi m bliye non l kounye a. Naïka. Naïka, ok. M fè videyo Vanika parèt, ok. Naïka gen 16 an, so mwen deside adopte Naïka kòm pitit fi m nan Fòlibète. Sa e premye pitit fi m. So Naïka di m ke li yon jan, pa òfelen non, but manman l papa l pa te kè li, li lan lari a. Manman a papa w gen 8 timoun ou di or 6? Manman m gen 8 timoun, li fè yo chak ak yon papa. Manman w gen 8 timoun, li fè chak a yon papa? Wi. Waw. E tout timoun sa yo nan lari a? Gen nan yo ki nan papa a. Ok. Oh oh. Alright. So ou menm nan la, ou gen chans, pandan m la, ou tou rete la. Gon bagay ki di w rete bò kote m nan la. Wi. Hein? San m ka la pou m rete. Hein? Sa w di? San l kale avè w. Oh, san w ale avè m epi w rete. Wi. Oh, mesye oh. M apresye sa wi. Anyway, Valeria, ou tou gon papa kounye a. Wi. Ki pa ofisyèl, m p ap janm ka ranplase wòl papa w. Bon, papa w pa fè anyen anyway. So m ka plis kon papa w, m pa ka di wòl papa, papa pa fè anyen. Bon, anpil vakabon ayisyen k vakabon vre. Ap fè timoun pa te gen pitit yo. Li gentan midi? But anyway, Valeria. Naïka. M pa pwomèt ou lesyèl, m pa pwomèt ou latè, men m pwomèt ou sa k lan mitan an. M pwomèt ou pou viv yon ti vi ki trè mye. E ke w konnen ke w pral dòmi demen gen yon moun, at least ou gen yon pwoblèm, ki ka ede w rezoud pwoblèm nan. Konprann? Epi Woodline la, se konseyè w. Pase ou gen 16 an, Woodline pi gran ke ou. Li pral montre w metye a youn, e dezyèmman, tout ti chanj ke w ka bezwen, se kote l pou vini. Ou p ap reyèlman gen kontak avè m dirèk, ou pa gen telefòn. Men menm sa sèlman ki enpòtan pou mwen, se de bagay pou fè. Make sure ke ou teke tèt ou youn. Pote kanè a pou mwen. Pote kanè a vini. Ba Woodline, Woodline ap fè foto voye ban mwen pou m wè egzakteman ki moman kò w ap boule. Epi kòm ou gen 16 an, m pa ka di w pa renmen, men se yon konsèy ke m ka ba ou. Fè tout bagay ou avèk moderasyon, ok. Ou jèn toujou, se yon timoun ou ye, aji kankou timoun. Pa kite lavi a fè w aji kankou granmoun paske w pa granmoun. Èske w konprann? Pa paske w pa genyen an ou dwe aji kankou yon moun ki fou deyò a. Ou pa fou. Pran swen tèt ou, renmen tèt ou anvan. Ok. So demen w ap vin fè pye w. Wi. M ap peye pye a pou ou epi m ap kite yon ti change lan men Woodline pou ou. Wi. Epi le 15, m ap vin fè pye m la le 15. Yeah, yeah, ou mèt kase l nèt. Le 15 m ap vin fè pye m. Make sure ke w vini la pou m ka wè w. Paske m pral pati pou m ka kite yon ti bagay lan men w. Wi. Ok? Wi. E m pral fè yon mwa deyò. Si w al lekòl, e jan w wè m di w la, ou gen dwa di matant ou, men ou pa bezwen al bay tout detay. Wi. Paske m pa vle moun al rayi w deyò a. Wi. Pou yo panse ke w ap byen mennen, e poutan e manti. Èske w konprann sa m vle di w la? Wi. Ok. Mèsi anpil pou jantiyès ou, pou sajès ou. Konprann? Wi. An nou gade sa ke bagay ap pote pou nou? Ok? Men alright. Mwen te oblije fè videyo a an plizyè pati paske si m te ka mete tout videyo a long, m pa t ap janm kapab jwenn tout story yo. Paske nan ti short video sa ke m te ale pou m fè a, mwen panse ke se yon ti bagay trè senp m ta pral fè. Just gade nou, montre nou kòman ke mwen ap navige nan Fòlibète. epi fè Woodline, epi poze Woodline de twa ti kesyon. Men, menm nan sa, senpleman, gen de zistwa ki reyèlman touchant, e ke m te byen kontan m chita, m pale avèk Naïka, and then, se avèk tout volonte mwen, e ke m al fè tout maksimòm posib pou m kapab ba l ti èd. E si yon moun nou wè foto, nou wè videyo l nan entènèt la, pa pran sa kòm yon badge dizonè, paske peyi Dayiti se konsa l ye. Men se nou menm Ayisyen ki pou leve eskanp figi chak grenn Ayisyen, Ayisyèn ki nan kominote ayisyèn nan. E ke lè nou rankontre de ka konsa, avèk lè mèg mwayen ke nou gen nan men nou, si nou kapab lonje lamen pou nou ede yon pwochen, se fè li. E se avèk tout plezi e konsyaman ke m vle ede ti pitit sa. E ke pa pou di m pral ba l kankou m te di nan videyo a, le ciel et la terre, men m ka pataje ti sa m genyen an, w konprann, m ka etire yon ti bagay ladan li, epi pou m kapab ede timoun nan viv yon vi mye, at least pou lè l rive nan laj ki pi gran, at least pou l pa fè de vye desizyon nan lavi a. W konprann? So, mwen pa itilize kòm eksplwatasyon videyo sa, se just se pou m showcase kòman ke m ap navige nan Fòlibète, epi pwoblèm sosyo-ekonomik ke n ap face kòm yon dyaspora ki tounen an Ayiti e ke n ap face ladan yo, e ke m ap showcase bagay sa yo, men m ap thread yo avèk anpil dilijans paske gen anpil kritik ki pral tonbe, but, men the fact remains se an Ayiti n ap viv e ke nou konn bagay yo. Laïka. Mèsi anpil. Bon. So, ki dènye mo w ap di moun yo? M ap tann nou, mèsi. W ap tann yo? So, se inifòm sa nou mete sou nou pou n al lekòl la? Wi. Se yon lekòl bagay zong pye, zong pye? Oto lekòl? Oh, nou tout lè ap aprann kondwi? Wi. Tèt chaje. Ti medam yo kanpe sou kondwi yo. Wi. Ay, la, talè la, m pral gen chofè la. Mèsi anpil, wi. Ok, fanatik, se konsa bagay yo ye. Ok. Ou di moun yo mèsi? Wi. Alright, alright, alright. Mèsi, so, m ap pase pote kòb la pou pitit la demen, ou di? Wi. Ok, kòb pou li, fè pye a, kòb pou pye m nan, epi yon ti kòb pou ba li, pou l ka jere tèt li. Mèsi anpil, guys. Ok. Ah, ok. Amen. Ok, bye bye. Ebyen, guys, se konsa, men pye mwen, men men mwen, ti bagay serye. Okontrè, la m fè Laïka ban mwen seriz la la, pou m al plante nan lakou lakay mwen, w konprann, m pa konnen si l ap pran, w konprann. M pral seche grenn yo, w konprann, epi pou m al plante nan lakou lakay mwen. Se konsa bagay yo ye. Mèsi anpil, guys, lefètke nou te la avè mwen pandan m t ap fè sesyon men pye m bagay sa yo, se konsa ke m ap fokis nan Fòlibète. Se konsa bagay yo ye. So, see you guys pou yon lòt videyo ankò. Nenpòt bagay ke m panse ke kenn ka enterese, m ap fè pou nou. Bye. Love you guys. Vision à la réalité, c'est réel. Paulin Production. On construit, on élève, on raconte. On construit, on élève, on raconte. Fort Liberté, c'est plus qu'un.